Bonswa zanmi m yo, fanatik yo, kòman nou ye? Se ke tout moun anfòm nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E se te maten ou pral gade videyo sa, m di w bonjou, se te aswè ou pral gade l, m di w bonswa. Jis avan ke m di w sa, sa m pote pou nou jodi a, e nou konnen fò m envite Bondye anvan nan tout sa ke m ap fè, m toujou envite Bondye. Jis avan ke m di tout sa ke m pral di nou yo, n ap kouvri tèt nou avè m pou nou kapab fè yon kout priyè. Adorable Père des cieux, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou w, pou favè ke w akòde anvè nou. Dèske ou akonpanye chak fanatik TBX, chak manm gwoup TBX, ou pwoteje yo, pran swen yo. Nou glorifye non w, nou egzalte non w pou sa Senyè. Senyè, moman sa nou rive moman nou pral pale. N ap mande w tanpri Pè ke Lespri Sen w kapab avè nou. Zanmi m yo, e jodi a ke m retounen, ke nan tan pase yo, m te toujou ap di nou, n ap vini, men nou pa t janm ka vini. Pwoblèm nan, nou konnen peyi a te cho, nou pa t kapab vini. Men, jodi a ke nou deside, nou deside, gwoup la deside jodi a pou li kapab retounen ankò, jan nou te konn fè l deja. Nou vin fè l, nou vin refè l ankò. Sètadi ke nou vin refè l ankò, depi nou di nou refè, nou deja konn sa k TBX la deja, enben nou retounen ankò. Nou retounen, nou, avèk Bondye ki gen tout pouvwa, nou p ap rate, n ap toujou kenbe fèm. N ap wè jodi a la, nou gen tout manm gwoup TBX yo la, nou pral lage nan semèn nan k ap vini an. Ou menm ki fanatik TBX, ede nou pataje, like videyo a, epi pou nou kapab avanse. Moman yo pa fasil, moman yo pa fasil pou nou, e se oblije nou oblije ap kache kò nou, lwe lokal, e chèf pa k antre pou nou vini la. Si ou pa ede nou pataje, ou pa ede nou pataje videyo a, nou p ap ka avanse, zanmi m yo. Se poutèt sa jodi a m vin di nou, m vin di nou, leve men nou, e leve men nou, epi pou nou avanse ak TBX. E zanmi m yo, babay, e rete a swiv avèk nou menm nan premye epizòd TBX la. Babay. Sèm, kòman w te wè legliz la jodi a menm? Ah! Lòt pitit yo sa, yo ta fè kou dèy vin gade l, a sa y ap regle a wa di l pi enpòtan. O Bondye, kòman m ta renmen genyen l! M ta renmen genyen l! Sa m ap fè nan sa te oblije tante chans lan, m ap ale kanmenm wi. Bon, bon, si m fè yon grenn nan lari a. Se lè ou mande Bondye yon bagay. Men ma sè, sè sa bezwen lapriyè. Li merite lapriyè. Sèm, kòman w te wè legliz la jodi a menm? Ah, se te pou legliz la pitit byen pase. Se sa, mwen m te byen pase tou wi. M santi, bon jodi a m santi gen pawòl ki tonbe. M santi gen pawòl, m santi labib lave m jodi a. Mwen m santi m beni wi. Ah, nou di Bondye mèsi sèm. Sitou la sent sèn nan yo bay la ankò. Wouy, sa bon nèt, sa bon nèt. Se sak fè si w wè yon moun pa nan tan sa li pa pran Jezi nan lavi, m regrèt pou li wi. Oh! Wap di. Pase Jezi sa tèlman dous pitit. Oh! Pase siwo myèl. Ayayay. Kote lè pastè ap pale lap di kòman pou medam yo abiye. Gen de seri de medam, lè w tande yo abiye yo met yon seri ti bout jip epi yo di yo kretyen. Epi lè w wè yo chita se yap gade tout anba yo wi sè. Mezanmi, nan tan sa w wè n ap viv la, si w wè yon moun pa aprann sa k rele levanjil, li p ap janm konn levanjil ankò. Ou menm lè w mete yon bon rad sou ou, yo di w se granmoun. Se sa yo di w. Sa k fè sa? Paske nan tan sa, levanjil ap preche tout kote, tout moun nan levanjil. Ou pa m pa di sè, ou te byen chita, ou pa byen chita. Paske levanjil la kounye a se akonpli pwofesi Bondye ap akonpli sèl. Mwen menm m pa konn pou tout moun, men mwen menm mwen m santi Jezi fè anpil nan lavi m. Men se sa menm. Jezi fè anpil nan lavi m. Tèlman m santi m beni jodi a jan pastè ap preche a, m santi m beni. Gloire à Dieu sè Rose. Mwen Bondye fè anpil pou mwen jodi a. Paske jan pastè a te moute, jan l ap pale a, m santi m rejwi sè m. Mwen menm tou sè m. M santi m rejwi. M beni. Chè frè e sè, lapè Bondye avè nou. Jodi a m pase isi a pou m kapab vin pot mesaj la ba paske gran Dye Jewova voye m vin ban nou yon mesaj. Men anvan m ban nou mesaj la, e m ap rele gran Dye Jewova anvan m ban nou mesaj. M pral fè yon priyè pou nou mezanmi, pou katye sa, pou nou ka mete lapè anndan katye a. Adorable Pè dè sye, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè, pou gras ou, pou amou w, pou lanmou w gen pou nou, dèske w voye nou la pou nou vin bay pawòl la la, nou di w mèsi pou sa, tanpri padone peche nou, fè pawòl la fè wout li nan kè chak moun ki viv nan katye sa a. Pè dè sye, men lavi nou nan men w, se tout gras ke nou reklame w, nan non Jezi ki viv syèk e dè syèk. Amèn. Chè frè e sè, jodi a m vin la pou m kapab preche nou, pou m kapab pote pawòl la pou nou, pou m kapab savonnen pawòl la, pou m kapab savonnen kè nou, vil la avèk pawòl la. E sa pawòl la di, se lè w bay yon pòv, lè w bay yon pòv, lè Jezi retounen l ap di konsa, ou te jwenn mwen t ap mande, ou te jwenn mwen te touteni, lè sa ke ou te ban m yon bagay, ou pa poze tèt ou kesyon, ou pa di, kilè m te wè w mèt, e m te ba w manje, m te ba w bwè, m te ba w rad. Enben se menm bagay sa a, se menm sa ki rele lacharite. Men, lè ou fè yon moun kado, se lè ou bay yon moun, ou bay yon moun pandan ou bay moun nan, epi ou pandan ou bay moun nan yon bagay, se moun nan ka remèt ou. Sa di ke ou fè moun nan kado. Men sa pa rele, sa pa rele lacharite. Pafwa nou konn wè jèn yo anndan legliz e menm e ansyen legliz yo, sa konn rive. Sa k fè sa konn rive lè ansyen legliz la jwenn yon moun li bay yon bagay, osinon li fè moun nan kado yon bagay, li di se lacharite li fè. Non, sa pa lacharite. Lacharite se lè ou fè yon pòv kado. Ebyen, anndan mesaj sa a, n ap debat sijè sa a ki se lacharite e lapasyans. Anndan lapasyans la, m ap fè yon rezime pou nou jodi a. Lapasyans, se lè ou mande Bondye yon bagay e ou ap tann Bondye pou li ba ou, paske Bondye li menm, li gen plizyè pitit l ap bay. Si w mande yon bagay jodi a, te gen yon lòt ki te gentan mande l deja. Se lè sa a ou gen lapasyans. Lapè Bondye avè w zanmi pa m, kòman ou ye? Mwen se frè w. Wi, se frè mwen Jezi ou ye, se frè m ou ye. Depi kilè nou wè nou chita sou yon ban legliz ansanm? Non, men ou pa bezwen chita sou ban legliz ansanm avè m, frè m. Paske se frè m ou ye. Jezi, se sa, ki sa k kreye w? Se Jezi k kreye w, se Jezi k kreye m. Sa di ke si Jezi kreye m, ou sanble ak Jezi, m sanble ak Jezi. Sa di ke se frè nou ye. Ou pa ke nou sanble, menm jan ou sanble ak Jezi a, se menm jan m sanble ak Jezi. Se sa k fè se frè m ou ye. Men, ou menm menm, se yon pèsekisyon ou met andedan pou w ap bat avèk konbat ak tout moun andedan menm ou menm? Non, mwen, se pa pèsekisyon m ye. Sa di ke ou deja wè mwen menm, mwen gen yon mesaj vivan, e gran Dye kreyatè a voye m pou m bay. Se sa k fè m pase pou m sove nanm moun ki pèdi yo. Se paske m wè w ap soti la, jan m wè w ap soti a, tankou moun ki pral nan bal. Mwen di w, mwen tou pwofite pou m di w konsa. Mesye o! Pwoblèm tan sa fè m pa ka vin nan lakou sa souvan. Depi lè manman m mouri l kite vye kay la, lòt pitit yo pa met ansanm pou nou fè kay la. Sèl mwen menm m pa ka fini kay la. M chaje bagay sou kont mwen pou m regle. Sèl mwen menm m pa ka fini kay la. E sa k fè jodi an la m pa al legliz. An pasan, men zèb fin pran kay lan nèt wi. Zèb fin pran kay lan. Lòt pitit yo pa reponn avè bezwen yo, avè bezwen pou nou fini kay la. Sa k fè jodi an la m pran tan sa la m pa al legliz pou m ka pase vizite si m wè yo pa lage bèt nan lakou a. Ye wo, kay la fin pran zèb mezanmi, granmoun nan mouri li pa gentan fin kay la. Tèt chaje. Avè pwoblèm tan sa mezanmi wo ap fin ansanm avè m. Si e pa jodi sa la, si e pa jou samdi an m pran la pou m vin gade kay sa, m tou pap vini ankò paske tan an pa fasil pou mwen. Tan an vrèman, vrèman, vrèman pa fasil pou mwen. E ou ta di lòt pitit yo sa, yo ta fè koudèy vin gade l, afè sa y ap regle a, w a di l pi enpòtan ke vye kay la granmoun nan mouri kite a. Yo lage l. Kòm mèt li te ki te bezwen l, li pa la. E yo menm, yo gentan fin rive, yo gen, yo pa bezwen l. Kèt mesye. Kisa m ye la? Ou kwè janm ye m ap ka pran la nan pwogram nan aswè a? Ya, se pa pou dat m lave vye pantalon sa, tenis sa menm labou kòz fè m pa ka mache nan tenis lan, m pran wont nan lari a. Èske m ap ka ale mesye? Sa m ap fè nan sa te oblije tante chans lan, m ap ale kanmenm wi. Si m bon m bon, si m fè yon grenn nan lari a m fè l, se konsa l ye. Paske tout moun deja konnen nan lavi a se si w bon ou bon pa janm pati pou bon dirèk. Mwen tante tout kou m ap tante chans lan kanmenm wi, kite m pran lari a. Sa m jwenn m a pran. Mesye nan pwogram sa mesye, si m te jwenn yon ti grenn a sa, m t ap pli pli pli. Ya m gen lontan m pa fè yon ti bagay mesye, mesye m kanni la mesye, m gen nenpòt 2 ane mesye. Oh Jezi! Voye yon moun sou wout mwen non jodi a la. Waw, gad yon bèl manmi mesye k ap pase sou wout la tou m te fò m pa ka jwenn anyen. Bèl manmi vye m ba l silvouplè. Bonswa bèl moun. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, m ka ede w? Silvouplè, wa eskize m wi dèske ou te sou wout ou t ap ale, m eseye kanpe w, men wa eskize m pou sa. Sa fè m plis kanpe w la paske sa fè lontan m poko janm wè yon bèl moun konsa sou latè. E pandan m wè yon jaz tankou w ap pase sou latè, m sètoblije pwofite pou m kanpe w. Dekwa m ka di w de twa mo ke sa m santi nan kè m pou yon bèl moun m wè konsa, yon bèl moun k ap pase tankou w. M pa ta renmen ke se yon lòt ki ta pou vin posede w. M ta renmen ke kote w ap viv la, moun ki fè w bèl la, m ta renmen viv nan moun sa, dlo a ou benyen, m ta renmen benyen ansanm avè l tou. M pa konn si sa ap yon deranj. Ou serye? Oh, pa fè sa cheri. An pasan, m pap twò rete non mwen, paske m chaje bagay pou m al regle mwen menm. Sè, m pa wè ti sè a jodi a, fò nou pase wè l kòman l ye wi. Ah, se vre wi. Nou pa wè sè Manou vrèman. Nou pa wè li paske la y ap bay lasèn jodi a, li pa menm prezan. Li fèk batize. Li te sipoze la. Ebyen pandan nou nan wout la, an nou chèche konnen sa k pase. Ah. Koz nou wè legliz jodi a. Ebyen vrèman, sa w di a se yon reyalite. N ap pase lakay li pou n ka menm priye n a priye ansanm avè l, pa vre? Wi, se sa. Sè Manou! Sè m cheri, kòman w ye bebe? M pa pli mal non, e ou menm? M anfòm wi. Mezanmi, kounye a m sot ap pale ak sè Rose de ou menm wi. E vre sè Venise, tèt chaje, epi men nou kwaze wi. Se pa manti non sè Venise, konnen nou t ap pale de ti dam nan, sa pa n jwenn ansanm avè l. Machè, apa m pa wè w legliz la jodi a? Sa k pase cheri? M te gen volonte a wi sè Ve cheri m nan, men m pa t kapab ale paske m te gen yon bagay m ta pral regle, fò m te al regle l. Se sa k fè nou pa t wè m legliz la maten an. Epi sè m, kòman m wè w ap mache nan lari a konsa? Humm? Rad sa yo pa pou kretyen non. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Rad sa yo k fann de bò konsa, oh oh, men y ap gade tout sa ou mete anba rad la. E pa manti non sè Manou, e pa manti non. Sa fi a di a e pa manti non. Non sè Manou, m pa renmen l konsa. Nou menm jèn yo, lè w tande nou fin pran levanjil apre sa, n ap mennen yon fason levanjil modèn. Pa gen levanjil modèn non sè m, pa gen tan kounye a non. Ok sè m, ban m esplike w bebe m. M pa renmen lè nou kwaze avè swa yon sè oubyen yon frè n ap jije l sou stil li. Mwen menm kote w wè m ye la depi w wè m remèt Bondye kè m, m fini. Mwen depi nou kwaze avè m, si m konnen m ta pral kwaze avè nou la, m pa t ap fè la non. Oh! Bon isit m pè nèg isit. An an, m t ap fè yon lòt wout. M pa t ap kwaze ansanm avè nou. Mwen, m remèt Bondye kè m. Se pa sa m ap met sou mwen an ki fè m p ap sove pou sa? Èske m p ap sove? M poze w kesyon, reponn mwen. Èske m p ap sove pou sa? Men ou gen yon jan pou konpòte w. Lè ou kretyen, ou gen yon jan pou konpòte, ou gen yon jan pou mache. Ou gen yon jan pou mache, cheri. Men m gen de pye, m mache byen. Non, se pa sa, se pa sa, cheri, se pa sa. Rad sou ou nòmal. Kòman legliz la te ye sèvi? Kòman legliz la te sèvi? Kòman legliz la te ye sèvi, cheri? Kòman legliz la te ye, cheri? Se sa ou chwazi ou di? Kòman legliz la te ye? Ou pa ka mande m kòman legliz la te ye. Non, ou pa ka mande kòman legliz la te ye, cheri. Epi sa k pi mal la, y ap bay lasèn, li pa la. Yo te bay lasèn jodi a? Men se moun de legliz ou ye. Si m te la, e pi gwo bout pen an m t ap pran wi. E nou k gen cho isi. Ah, ou ta pran wi, men ou sipoze konpòte w tankou yon kretyen. Bon, pa gen pwoblèm, m ap konpòte m tankou yon kretyèn. Wi. Men, sa, m ap vle mete ti rad sa, paske lè m mete l, m santi m alèz, m santi m byen. Apa sa, tèt la te bèl jodi a, wi. Oh mon Dieu. Wi, tèt la te bèl. Mèsi pou bout. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke tye mal.